Ap toujou konyen, se pou sa w pran pil baton. Ou wè travay ti nonm nan? Fè l di Ki kote w vle rankontre? Èske w vle rankontre kounye a? Bon, m ta pito, m ta pito pa jwe Lig dè Chanpyon aswè a la. Pa m pa pran presyon nan men nèg. Pa m pran presyon nan men nèg. Ou vle rankontre? Misye ap ban m presyon, bagay pou baton, sesi, sela. Bon, se presyon ap ban mwen. Tande byen wi peyi a. Men, lè m te konn konyen avè w baz. Dayè w pa t konn konyen m gratis frè. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. M ba w Brooklyn pou prizon. Kanpe la, kanpe la. Woy! Baz, tande m tande w. Te pa t konn konyen m, ban m di nou, mwen nan yon mond, mwen nan yon vi, pa gon jenn gason k ap plimen w gratis. Exact les garçons! Ale mwen sa. Ou menm la ki bezwen ti plezi, ti konyen, ti sesi, ti sela. So ba yon malpwòpte vi m kite m ap ban presyon. E lajan m te konn depanse. Wè si w wè m pa t masisi lè konsa fò m ta gen nenpòt 50 milyon dola labank wi. Men menm èske mwen menm lè m konn ap pran ajan m konn mande w 100 dola, m konn mande w 20 dola. Ah ou pa ta believe that? Ou pa ta, ou pa ta kwè sa. Ou te vin nan live mwen bagay sa yo. So mwen tou di w sa baz. M pa nan jan de vi sa yo, malpwòpte sa yo, chèche ti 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 enpav parèy ou pou jere game ou. M pa nan jan de game sa yo. Fò ap di m konn souse sesi, m konn sela, m se lòt bò. Mwen jis kite m viv vi m baz. Please. Pou yon gras baz. Pou yon gras baz. I'm begging you. Pou yon gras. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Sa vle di ou gentan bliye tout bagay nèt, tout sa n te konn jere, tout game nèt? Yo, misye genlè pa tande menn. Yo, sou bato, tout bagay sa, ou bliye tout game sa yo? Yo, se nan lòt mond mwen ye menn. Non, mande, non, non, m just bezwen klè, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk sa w fè a, gen dwa kèk bagay ou sot fimen, m pa gen pwoblèm. Ou wè travay ti nonm nan? Men èske w bliye tout game nèt? M chanje vi m baz. New, sa vle di m pa sonje anyen frè. Whatever plezi ki te gen antre nou, ti plimen, ti sis. Ok, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Si w konnen m konn youn nan patnè w yo, sa pa deranje w ankò? Sa deranje m. Exact les garçons! Ale mwen sa. Frè, ou konn yon moun. Sa e, ou nan vi w frè, ou nan vi w baz. W a sonje pa sa w te konn di m oparavan, si w konnen m konn lòt Men yo, kounya ou nan vi w frè, ou nan vi w baz. Wè, kounya la ou fè sa w vle. Nou bezwen w nan moman sa papa. Peyi ap degringole. Nou pa gen kontwòl peyi a Seyè. Di yon mo Seyè Moyiz. Papa nou lage bagay yo nan men w konn tout sa pou fè. Enben papa. Pwoblèm yo nan men w. Kalamite nou yo nan men w. Rezoud pwoblèm pitit ou papa. Papa mwen gen operasyon m pral fè. Lè m te nan lemond te konn ap fè sa k pa sa. Jounen jodi a m pral nan pye w. E ou fè tout afè w lè w vle jan w vle. Jan w te mete m nan se konsa m ap vin nan pye w papa. Papa kouvri m pandan operasyon sa pou tout bagay pase an byen. Paske m pa wè mwen menm ki pral vin kote w yon lòt fason. Ou pa t voye m pou m ta foure anyen nan kò m antanke yon gason. Mwen te chwazi al fè l. E sa k fè mwen deside al fè operasyon sa kouvri m pandan moman operasyon an. Paske m pap ka vin jwenn ou on lòt jan san e pa jan w te voye m sou tè a papa. Papa m gen operasyon m pral fè kote ke mwen gen on fil ki kase. Doktè a pral koud de vyann anlè a vyann anba pou fè fil la re bati ankò papa. Mwen vle aprè operasyon papa pou fè m geri rapid. Pou m ka vin temwanye w Seyè. Jezi mèsi pou travay sa w ap kòmanse fè a e m konnen w p ap fini. E sa fè ri men se vrèman malere. Retounen ankò pou tande. Se vrèman malere.